Nou vin pale avèk lemond. Lemond! Jodi a, nou gen yon diktatè Lèzetazini mete nan tèt peyi Dayiti. Li pa sèlman atake lidè politik non. Men lemonn kapab wè sa. Lefètke legliz katolik te gen yon pozisyon yo te pran, e n ap anonse nouvèl lan, men gouvèneman an manke tiye yon monsenyè anndan peyi a. Si monsenyè gouvènman an atake, ki moun yo p ap atake? Semèn pase anwo, yo atake nou. Se pa sèlman gaz non yo bay, men yo tire bal reyèl sou nou tou. Lemond, vin gade kòman tout peyi an, tout prizon ki atravè tout peyi an, plen prizonye politik. Nou pa te konnen si n t ap nan 2024, nou ta pral gen prizonye politik jodi a anndan peyi a. Demokrasi an, li fè bak. Lemond, vin vizite nou pou nou wè eta moun yo deloje lakay yo. Moun sa yo pa ka benyen, yo pa ka manje, yo pa gen kote pou yo dòmi. Non sèlman moun ki soti Kafoufèy, moun ki soti Laplèn e ba Latibonit, anpil kote nan peyi an. Lemond, m envite nou vin gade, gen yon gouvèneman, li pa ka bay lapè, menm yon akò politik li pa ka jwenn. Men l kanpe tout lekòl anndan peyi an. M di sa pa rapò gon seri de moun lang long k ap di se pèp la k kanpe lekòl. Non! Se gouvèneman an ki kanpe lekòl. Lemond, depi 5 mwa, lise pa ka fonksyone. Lemond, men nou gon gouvènman defakto, li pa ka rezoud pwoblèm lavi chè. Lemond, men nou gon gouvèneman ki kontribye nan mete ensekirite nan 4 kwen peyi an. Lemond, m envite nou vin gade kòman Ayiti ap jere. Èske Lèzetazini pa wont? Yo ki di se papa manman demokrasi. Jodi an, m vin devan laprès, lè m fin denonse tout fay ki gen anndan peyi an, o nivo jesyon peyi an. Kounye a, devan laprès, m vle pale avèk Lèzetazini, avèk Loksidan. Loksidan di, yon tranzisyon pa ka ranplase yon tranzisyon. Ban m pran yon egzanp. M sonje nan 2003, Etazini anvayi peyi Irak. Avan yo te fè eleksyon, yo te chanje 3 gouvèneman. 2003, yo fè yon chanjman. 2004, yo fè yon chanjman. 2005, yo fè yon lòt chanjman. E se twazyèm gouvèneman an ki fè eleksyon nan peyi Irak. E nou ka site tou peyi Bolivi, peyi Ikrèn, peyi Ejip. Jodi an, m pa ka konprann pou entènasyonal la di se paske pa ka gen yon tranzisyon nan tranzisyon. M ap pale avèk blan yo, pèp ayisyen. Blan yo, sa pou nou konnen, premye minis lan, se pa li ki tranzisyon an. Tranzisyon an, se dire de tan an. Gen yon gouvèneman ki te la, swa prezidan malad, oubyen l mouri, oubyen l fou, e yo mete yon moun avèk yon tan enterimè pou yo kapab òganize peyi an e pou yo dote peyi an demokrasi. Jodi a, lè m tande blan yo ap di pa ka gen yon tranzisyon nan tranzisyon, se pa Ariel ki tranzisyon an. E lè m ap tande jounalis yo ap pale, e nou konnen sa byen tou, yo di le gouvernement de la transition. Sa vle di, se pa gouvènman ki tranzisyon an, men se dire tranzisyon an, se tan an. Sa vle di, Etazini. Etazini gen pou l parèt devan nou avèk je l kale, pa fè je l sèch pou l ap di yo pa ka fè yon tranzisyon nan tranzisyon. Pèp ayisyen, diskou sa a, se laboratwa ameriken yo k ap travay pou yo endui nou nan erè lè y ap di pa ka gen yon tranzisyon nan tranzisyon. N ap demaske Lèzetazini. N ap demaske Lèzetazini paske yo panse avèk mansonj, avèk manti, yo ka endui pèp ayisyen nan erè. Pèp ayisyen, jodi an, nou konprann jwèt lan e nou tout konstate gen yon kawo anndan peyi a. Kawo sa a, nou pa t konprann li avan yè, men pou le moman n ap pale la a, kawo sa a, li gen mèt. Kawo sa a, si l gen mèt, m pa kwè nou ka kache mèt lan. Kiyès ki mèt kawo an? Mèt kawo an, se Loksidan, patikilyèman Lèzetazini. Ayisyen yo, jounalis yo, ke Lèzetazini pa tèt li klè. Poukisa yo fè kawo an? Lèzetazini gen yon kawo ke l kreye. Li kraze tout enstitisyon prive, piblik nan peyi Dayiti. E jodi a l kreye yon kawo. Li kraze tout sa ki bon pou peyi an, pou ajannda l lan ka antre an aplikasyon. Ebyen, kawo Lèzetazini kreye an, li gen 3 rezon ki fè l kreye l. Premye rezon an, se gade kòman yo ka pran resous natirèl nou yo. Dezyèm rezon an, se mache ekonomik nan. Se mache sa a, yo vle pou yo vann nou tout sa yo gen lakay yo, pou n konsome pèpè pou yo. Twazyèm rezon ki fè gen kawo sa a, Lèzetazini pè sa n rele yon nouvèl òd mondyal ki pa nan sans Lèzetazini, men nan sans popilasyon mondyal la. Se sa n rele yon lòt sosyete. Se sa n rele yon mond miltipolè. Mond miltipolè lan, Lèzetazini pè l. Se sa k fè li kenbe w esklav nan tèt peyi an. Epi l ap di w pa ka gen tranzisyon ki ranplase yon tranzisyon. Pèp ayisyen, se pou n konnen resous minrè nan peyi sa yo, ke peyi Kanada, ke peyi Etazini, sanse fini. Si yo pa fini, yo prèske fini. Ò, nan tan lakoloni, Lèzetazini te ka vini avèk gwo ponyèt li vin pran min. Nan debi sa n rele nouvèl òd mondyal nan sans ameriken yo, yo te ka vini, yo vin pran min. Tèlman lemonn vin eklere, tèlman teknoloji a vin avanse, tèlman gen anpil konvansyon, Lèzetazini pa ka vini avèk gwo ponyèt. Se sa k fè, yo vle kenbe esklav yo gen la a, e yo vle voye twoup lòt peyi vin konsolide gouvèneman sa a pou yo eksplwate min nou gen nan peyi nou. Pèp ayisyen, nou pa t konprann ajannda a, nou konprann li. Se sa k fè, nou di tout Ayisyen ki Ozetazini, nan pwochen eleksyon yo, depi Ariel Henry rete, pa vote pou Biden. Depi Ariel Henry rete, pwòp jou pral gen eleksyon Ozetazini an, nou pral manifeste devan anbasad amerikèn. Se sa k fè, lè n konsidere volim aksyon ameriken fè avèk gouvènman sa a, nou tou pwofite devan laprès pale, ekrit e televize, pou nou di yo, mobilizasyon n ap fè yo p ap janm kanpe. Avanyè, e nou te felisite jounalis ki la yo, pèp ayisyen an, ki te akonpaye nou avèk anpil lòt lidè politik pou n t al pale pawòl la devan anbasad amerikèn. Malerezman, moun manifeste devan Mezon Blanch. Pou nou Ayisyen, yo anpeche nou. E m wont pou Lèzetazini. Lèzetazini pa pati politik, li pa òganizasyon popilè, epi l ap fè barikad. Lèzetazini fè barikad pou n pa pase. Se yon wont pou Loksidan. Ebyen, nou te pale pawòl lan, men nou deside kounye a pou n al pale pawòl la dimanch k ap vini la a douvan anbasad Kanada pou n al rele anmwe. touche lemonn. Pou n touche lemonn, pou n di yo, men nan kisa Etazini mete nou. Lè n soti devan anbasad yo, nou prale devan kay minis yo e nou envite tout moun pale nou nan ki otèl minis yo desann, nou pral chache yo. Jodi an, nou prezante devan laprès, pale, ekrit e televize, e jounalis ki la yo, lè m fin pale avè nou, al mennen ankèt lan. Semèn pase an wo, on ti sak diri vann 800, 900 dola. Nan entèval 6 jou sèlman, sak diri an 25 kilo a, li gentan monte 1100 dola, 1200 dola. Mesye ki gen gwo depo yo, yo pa fè pwodui yo sikile. Se yon fason pou yo fè mache nwa, pou yo remonte pri yo sou nou. Pèp ayisyen, m vin di nou maten an, pa gen espwa. E kòm pa gen espwa, m ap redi l ankò, mwen gen moun ki te pale. Si Ayiti paradi pou 6 fanmi, fòk li paradi pou nou tout. Si Ayiti paradi pou etranje yo, fòk li paradi pou nou tout. Si l pa ka konsa, n ap fout kraze Leta epi n a refè l, pèp ayisyen. Pèp ayisyen, m te vle di nou, maten an, gen moun ki gen dout, mobilizasyon yo pap kanpe. Sèl bagay, nou mande sitwayen yo, pa manke anpil tan pou yo disparèt nou. Manke 1 an 2 zan. Nan 1 an 2 zan an, y ap pran nou, yo al avè nou. Nan 1 an 2 zan an, menm sou Dèlma, nou pap ka pase. Menm moun swadizan k ap viv nan mitan Petyonvil, yo pap ka viv paske sistèm ekonomik nan, entènasyonal lan, gouvèneman defakto an, yo pral mete zam, yo pral bay minisyon nan tout vil yo pou n pa ka viv pou yon sèl bagay, se pou yo fè nou pè avèk ensekirite pou n ale. Dezyèm bagay, se mete yon kawo pou kreye yon gè sivil anndan peyi a. Nan sans sa a, m mande ni lapolis, ni bsap, pa goumen antre nou, nou sanble. Ni bsap ni lapolis, pran bouch zam yo, retire l sou lapolis, retire l sou bsap, men mete bouch zam yo sou mèt sistèm yo avèk moun gouvènman an. Pèp ayisyen, konferans sa nou bay lan, se pou n te reponn a sa n rele Lèzetazini. M tande chaje dafè lan nan tout medya yo ap di pa gen posiblite pou gen yon lòt tranzisyon nan tranzisyon, alòske lè Ameriken te anvayi Irak, yo te chanje 3 gouvènman. Si tout fwa gen yon tranzisyon, ou mete yon gouvènman enterimè, depi l pa ka ranpli misyon l, li pa ka bay lapè, li pa ka bay sekirite, li pa ka bay eleksyon, se demaske l. Se sa k fè, maten an, nou te vin reponn Lèzetazini, e answit, nou vin montre lemonn nou an danje, paske nou gen yon diktati nan tèt peyi an, non sèlman l ap arete moun, non sèlman l ap kraze manifestasyon avan menm yo kòmanse, non sèlman li kreye lavi chè, men ankò, men atake legliz katolik pa rapò yon swadizan nòt legliz katolik mete deyò. Nan sans sa a, si monsenyè atake, ki moun k ap epanye? E m te vle mete lemonn okouran. Se sa k fè, nou envite lemonn, nou envite peyi Larisi ki nan Konsèy Sekirite an, nou envite peyi Lachin ki nan Konsèy Sekirite an. Pandansetan nou t ap pale maten an pou kontinan afriken an, gen yon gwo mouvman panafriken ki ap fèt nan kontinan afriken an. Nou envite tout kanmarad sa yo pou yo vin ede nou pou n wè kòman n ka demaske Ariel Henry, pou n wè kòman n ka denonse Lèzetazini. Ekoute peyi an, nou pale e nou vle mobilize, mobilizasyon an, n ap repete l ankò, 4 kwen peyi an pa kanpe mobilizasyon yo. E m kontan pa rapò leve kanpe m wè moun ki nan depatman Sid ap fè. M tande yo, m tande vwa yo, malgre m tande anpil pèsekisyon politik. Men m ap di yo kenbe la, Jeremi kenbe la, Jakmèl kenbe la, Miragwàn kenbe, e m fè apèl a Tigwav m wè ki kenbe, depatman Lwès lan, m di nou kenbe, e Lenò, Latibonit, Nòdwès, Nòdès, kenbe, Plato Santral kenbe, jiskaske nou fè yon viktwa. Si n pa fè sa, nou wè sa k rive Monsenyè, nou wè sa k rive mwen menm Moïse Jean Charles, nou tande prizon plen prizonye politik. Ebyen, si n pa fè yon jan, pita pral pi tris, paske se Lèzetazini ki kreye kawo sa a nan deng nou, jis pou efase nou kòm pèp. Jounalis yo, m pa gen mo pou m remèsye nou. Mèsi pou prezans nou. Se t on plezi. Randevou an kase dimanch. Dimanch, depi vè 11 è, 10 è di maten, n ap nan kafou ayewopò lan. Moun ki soti anba lavil ap monte vin jwenn nou. Moun ki soti Dèlma ap vin jwenn nou. E moun ki wo Dèlma oubyen Petyonvil ap vin jwenn nou. E nou pral pale pawòl lan devan anbasad amerikèn, Site Solèy, Taba, Kwadèboukè. Nou tout, n ap fè yon veritab feso pou n demaske Ariel Henry. Sitou nan moman n ap pale la a, tout lekòl fèmen nan peyi an. Timoun yo pa ka pa ale lekòl. E, m ap repete l, se gouvènman defakto an ki yo menm yo fèmen lekòl paske lise yo te gentan kanpe depi 5 mwa. E jodi an, pèp la fache, pèp la fristre anba sitiyasyon l ap viv la jodi an. E nou pa gen lòt chwa ke leve kanpe. E leve kanpe an, li p ap fèt sèlman nan wout prensipal yo, men li pral fèt devan kay minis yo, li pral fèt sou wout ayewopò an, e li pral fèt tou sou devan kay Ariel, paske nou p ap dakò pou n plonje nan labou, fò n mete tèt nou deyò, nou pa ka rete kòm pèp, on peyi ki rele peyi Dayiti, on peyi ki te fè revolisyon pou jodi an, pou Lèzetazini mete nou nan sitiyasyon sa a. A bon antandè sali, mobilizasyon pral reprann nan tout kat kwen peyi a.